Nou gen Entwen, nou gen Dekouze, nou gen Bosejou, tout sa yo se Leyogàn yo ye tou. Tout sa yo nèt gen rara tou ladan yo. Ou konprann? Paske rara ki anndan vil la rete fonksyone anndan vil la, rara ki andeyò yo, yo fonksyone andeyò. Andeyò yo menm yo kouri rara mawon. Kankou sezon rara la, li se sezon rara mawon. Rara vil la, lè rara a vin antre, se dimanch Pak, jou defile rara a. Lè w di se bann rara ki andeyò yo, yo rele, yo kouri bann mawon. Yo kouri rara mawon. Sa sa vle di? Kijan rara mawon an kouri andeyò? Rara a gen dwa sòti la, li fè 8 jou deyò, li rantre nan lòt samdi. Ok. Sa e sa k mawon an? Rara mawon an. Ok. Li fè 8 jou nan mòn nan ap mache, danse kay fanatik, kay tèl rara kasi pase, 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 jiskaske l antre lakay li sou 5, 6 jou, sou 7, 8 jou. Ok. E konsa yo kouri rara mawon. E lè l soti a e rara andeyò yo, yo soti, genyen ki gen nenpòt 37 drapo, genyen ki gen 57 drapo, genyen ki gen 47 drapo, genyen ki gen 101 drapo. Ok. Ladan l ki reprezante yon eskòt, ki reprezante yon nanchon, yon koulè pou chak grenn espri, yo kouri rara mawon. Rara andeyò yo tou, yo fè avèk vaksin, tanbou epi banbou. Ok. Yo pa gen piston, yo pa gen ladan bagay sa yo, gen banbou. Ki lè ou panse, ou pa konnen, ou gen dwa pa konnen egzakteman nan ki ane yo te kòmanse ajoute tout bagay sa yo lan rara a? Non, kankou nan Leyogàn, lè yo kòmanse ajoute bagay sa yo, apati de 1900, 1970 yo a 60, a 80 yo, yo kòmanse ap foure enstriman mizikal anndan rara a. Kounye a moun Ayiti t ap pede kite Ayiti, ap vwayaje isi, kounye a ou panse se lè sa l kòmanse oubyen l te kòmanse anvan sa? Non, non, yo te bezwen anbeli rara, paske nan epòk sa yo tou rara te konn ap kouri, rara mawon Leyogàn, pa bliye m di w rara te chawopye, e se Laflè tou ki vin fè rara rantre anndan vil Leyogàn, apati de lè yo vin chita, yo aranje yo pou yo bay chak rara yon dat pou l selebre. Ok. Kounye a, rara Laflè te anndan vil la, se yon rara ki granmoun anpil tou, ki gen nenpòt san konbyen ane depi li egziste. Kounye la, lè lòt zanmi n yo ap vin fete avèk li, ki vin rann ou wè rara anndan vil Leyogàn. Se te chans sa tou ki te fè rara vin antre nan vil la. Rara antre nan vil la paske fèt Laflè anndan vil la, nan Prent Beton se Ti Malis, Difò se e Modèl Dayiti, anndan Bon Sans se Tirayè. Ok, rara sa yo n ap pran 3 tenò ki gen. Sa w ap pale tout rara sa yo, se tout rara ki soti nan bitasyon. Tout rara nèt inevitableman soti nan bitasyon. Si gen youn lan rara yo di ki gen plis ke san konbyen tan depi li la, e n ap retounen lan lwa yo ankò. 180 tan, gen 190 an. So se pa, se yon bagay de ras an ras. Rasin. Se yon bagay demanbre. Menm jan avèk lwa yo. E m pral di w sa, malgre lè yo t ap soti premye semèn nan, nan jedi rara balanse, y al nan bitasyon, yo al fè entèpelasyon, yo genyen jou ki se samdi ramo a, samdi dlo benit, ki se jou Pak la. Se legliz katolik ki anonse dimanch kòm dimanch Pak, kòm le jour de la résurrection. So, le Pak, se samdi dlo benit. Ki Pak la. Lan mistik la, e lè sa n dekouvri lwa. E lè nou dekouvri lwa. Paske nan sezon k ap pwoche pou ramo a, pou egzistans nati la, pou premis prentan an soti, nou kouvri tout espri yo. Nou kouvri tout lwa yo, yo dekouvri yo nan samdi dlo benit, ki se rezirèksyon nati la, espri yo ranplifye, yo remonte. Paske pandan nati la ap bese, espri yo bese. Y al repran fòs ankò. Lè yo rive tou, y al nan jijman. Si pandan 1 an espri a te sou tè a, gen anpil entèpelasyon avèk anpil konvokasyon yo fè, yo voye espri a, li ka jije, li jije yon moun mal, li fè yon bagay mal, li ale anba l al jije. Swivan pèn li, swivan sa l fè, espri a gen dwa pa janm remonte sou tè a ankò. E nan sa k fè n ap wè gen yon seri de bitasyon, gen yon seri de espri te konn genyen lontan nan tèt yon seri de eritye, ou pa janm wè yo. Ou vin pa janm wè espri sa ankò, li jije swivan sa l fè. Nan moman karèm nan, li desann anba dlo nan al pran jijman l, yo jije ke sa l fè a l pa ba l, yo ba l yon pinisyon ak yon kondanasyon, li pa janm monte sou tè ankò. E yo toujou di w. Espri sa tou pa ka monte nan tèt moun. E m te toujou tande lè m timoun, e yo toujou di konsa ke lè epòk sa yo, epòk w ap antre fò lan karèm nan, espri yo, ou mèt rele yon espri, si pa gon moun k ap mouri, se vi yon moun ou vin sove, ou gen dwa rele l, yeah, yo p ap vini. E paske yo di konsa, espri yo pa gen menm fòs lan. Paske yo makònen avèk nati la. Nati la, vodou a se li k nati la. Pye bwa yo, e sa k fè nan pye bwa yo jouke yo, e ladan yo met jouk yo, e la yo mete repozwa yo. Se si nati la tonbe, nòmalman espri a ap tonbe tou, paske l ap pèdi fòs menm jan avèk nati la. Ebyen, nati la ap resisite nan samdi dlo benit ki se samdi Pak la, epi espri yo tou, yo ranplifye, yo remonte, yo pran fòs avèk tout nati la tou. Se yon bagay natirèl li ye, nou pa ka bay tèt nou manti. N ap wè lakou yo, kisa yo fè, depi yo fin kouvri espri yo nan sezon ki anonse Pak la, epi n ap wè samdi dlo benit, yo dekouvri espri, yo pran tout fèy ki nan bitasyon an, yo fwote beny. Epi yo retire tout objè kilt yo ki anndan ounfò yo avèk dyèvò yo, yo lave yo avèk beny yo, epi yo grese, yo mete mayi griye, yo fè gwo lòdonans, benyen tout pitit, epi ranplase tout bagay, limen tout lanp. Espri yo, limyè anvayi. Sa vle di, le Dye konesans la ki te desann ranplifye avèk nati la, Dye a remonte ankò, limyè jayi. Se sa ki vodou a. Gon bann moun nou se Ayisyen ki pa janm ka rive konnen ki enpòtans limyè genyen anndan vodou. A chak fwa ou limen yon balèn, li di ke le Dye de la konesans, Dye limyè la, li la. Se sa k fè vodouyizan pa ka fonksyone san limyè. Paske fòk Dye a la. Fòk prezans Dye a la. E a chak fwa w limen yon balèn, tout espri antoure w. Tout depan ki moun ou bezwen ki pou entèsede avèk sa w pral mande l pou l fè a. Nou pran nan samdi dlo benit, nou fwote beny, nou fè tout bagay nou, lakou a repati a nouvo. E w ap wè gen anpil moun, se nan sezon karèm yo koupe yanm. Aprè rezirèksyon nati la, se lè sa yo fè sèvis blan pou papa nan bala. Li fè sans. Li fè sans, anpil sans paske nati la, li leve. E an nou voye je nou gade. M sonje gon moun ki te di, o wi, m pa ka konprann poukisa, o, Dantò manje bannann peze, li manje griyo, li manje sesi, manje sèl bò. Non! Paske, tout sa yo se bagay natirèl ki soti anndan tè a, paske yo menm yo se nati la, yo se 4 fòs ki fè nou menm nou egziste. Dayè tou lè 4 pwen kolatero se nou, lè w ouvè 2 men w ou jwenn nò, sid, ès, lwès. Tèt ou, pye w, epi 2 men w la. Ou pa ka bay tèt ou manti, e moun sa w ye, e 4 fòs la ki fè nou la, ki pèmèt mwen ka pale pou w tande m, ou menm tou m pale pou w konprann. Ke ou vle l, ke ou pa vle l, nou vini mistikman, paske nati la kreye mistikman, c'est le mystère. E le vodou, se fòs avèk tout potansyalite kache ke nou menm moun nwa yo, ras nwa la, genyen. San mentir, nou pa ka retire sa de nou. Ke w vle fè tèt ou pase pou ewopeyen, ke w vle fè w sanble avèk yon lòt moun, ke w p ap janm moun sa a. Ou pa lòt moun ke vodouyizan, paske nou kreye mistikman. Ou pa ka retire w de moun ou ye a. Menm lè w al nan Jezi, lè w gen yon pwoblèm a moun ou tou ou di, si m pa t konvèti. M ta fè w konn jòj. Sa se gentan yon mo sakre. Paske w gentan pale vodou. Ou gentan di si w pa t konvèti, sa w pèdi ladan l? Si. Ou gentan pale mistikman. Si m pa t konvèti. Epi ou pran swen w pou di w remèt Jezi ti rès la. Ou konnen rès li remèt ou a. Paske vodou a gentan pran tout sa k te gen. Li bay ti rès la. Li pran krèm nan kò bay Jezi ti rès la. Ou gen, ou tèlman pa respekte Jezi, sa w genyen an ou aksepte ba l rès la. Li pa gen pwoblèm pou l pran rès yo tou. Nou mechan tou nan pawòl nou yo. Moun yo mechan anpil. Ok, sa vle di ke nou pral wè nan samdi ramo a, ki se Pak la, samdi dlo benit ki se Pak la, pandan lespri ap vini, ap remonte ansanm avèk nati la ki leve, kisa tout rara yo fè la? Y al liminen. Ok. Sa vle di anvan yo kòmanse, yo liminen? Pou rezirèksyon nati la, yo reliminen ankò. Al liminen pou yo adore espri yo. E, lè jou ki avanse rara a, jou jedi, espri yo monte pou vin bay pakou sezon rara a, li gen dwa di rara a p ap soti nan lari premye semèn nan. Paske fò yo tann òdonans espri an. Sa espri a di, kisa pou fèt. Ki pral gen nan lè la pou tèl rara. Paske gen pafwa gen pwoblèm ki pral rive, machin konn antre ladan yo, pitit konn mouri, anpil bagay konn rive. So espri a vin avèti yo pou di yo sa pou yo fè. Gen ankenn, m ap di yon ti pawòl, konn gen konfli ant rara avèk rara, diskisyon, goumen ansanm avèk rara. Lontan, e konsa l te ye. Men menm jan avèk, ou konn ap gade spò, hockey, football, basketball, yo konn goumen. So, se yon aktivite kiltirèl, se yon foul, se yon pil bagay, sa konn rive paske ou konnen toujou gen ti Li pa pa mezantant, gen tout bagay sa, depi kote ki gen plezi, toujou gen mezantant. E, nan lè sa yo, lè bagay sa yo pral rive, Ya pafwa tou, gen anpil kote nan lakou yo ki tèlman konnen kisa ki nan men yo, ki espri ki mennen, yo konn mete trak atè pou bann nan. Bann sa pase sou trak la, bann nan kraze. E bann nan gen kote l konn rive, kote yo tann sa pou li, pou l monte la, depi nan wout mèt bann nan monte, lwa a monte l al nan sa. Li pase sou li, rara a pran dife. E m pral di w, mwen gen egzanp pou rara ki se Sacré Cœur a, mwen di w espri ki dirije l la, se Simbi Andezo, ki dirije rara sa avèk Kafou, paske Kafou a li nan tèt mesye sa ki se yon eritye rara a, e li menm ki kolonèl rara a. A chak fwa rara ap sòti, se Kafou a Simbi ki pou mete l deyò. E nenpòt lè ki gen yon trap pou rara sa, kèlkanswa kote moun nan te ye nan dòmi, lwa ap monte l pou l al nan rara a kote l ye a. Ou pa ka vin jwe la. N ap pran vyolon pa egzanp, twoup vyolon moun yo genyen yo. Se toujou yon espri nan bitasyon an ki bay moun nan sou òdonans li pou gon gwoup vyolon la. E dans vyolon pa fèt sèlman pou kouzen. Li fèt pou tout lwa. Papa Ogou danse l, Freda danse l, kouzen danse l, Dantò danse l, tout espri danse l, Sen Jak danse l, tout espri nèt se dans lakou pou espri nan 6 janvye. Dans vyolon se kankou on dans salon. Yep. E gen de lakou se konsa yo sèvi menm. E kounye la, nou prèske pèdi tras vyolon. Tout ansyen granmoun ki te fin mouri, pa gen moun ki pou ranplase yo. Pa gen moun, pa gen pepinyè, pa gen moun ki ranplase yo. E men ou konn sa k fè moun, nou pale sou sa deja, m deja, nou pale don seri de bagay ke moun nan, nou te menm ba yon egzanp, nou te menm di konsa ke si ke e manman w te konn fè akasan, akasan te bon, ou menm ou vin aprann li kounye a ou mete l nan boutèy ou vann li. Se menm jan an tou. Kounye a gon seri de paran ki pa gade timoun, ki pa, kòm ta di w sa l ap fè a, li wè pitit li pa dwe fè l. Li minimize pwòp tèt li avèk sa l genyen. E pa fòt li paske l pa konnen, paske. Imajine w byen, bon, si w te leve w t ap vann labapen pa egzanp, ou gen 5 timoun, labapen mennen timoun yo lekòl, labapen nouri yo, labapen ba yo manje, labapen mete yo sou moun, like kankou jan ayisyen yo konn di a. Men si manman m te konn vann labapen an, li bouyi l, ou vini w te konn vin achte, li te konn vann ou labapen an san kale. Mwen menm si m ap vin vann labapen an, fòk mwen chache yon jan pou m kale l, anbwate l, mete l nan bwat ba ou l, met tag sou li, kounye a frann labapen an sosyal. Sa manman m fè, manman m di non, kote m te pase, m p ap aksepte pitit mwen vin la. Sa fèt chak jou. Non, li pa oblije konsa. E konsa nou retwograde. Fè ton pil pitit leve deyò peristil la, li pa pran sa manman l ak papa l te genyen. Ki fè demen si Dye ve, lè lwa vin chwazi l, li ka tanbou an bon chalatan. Yeah. E kisa fè w panse ke, paske ou di konsa gen e rara sa yo ki ansyen ki la lontan ki gen syèk, kisa fè w panse ki kenbe rara a, li pa kraze menm jan avèk. Lakou ki kenbe l paske demanbre a kenbe l. E gen anpil nan rara sa yo, demanbre yo tèlman rich, bitasyon yo tèlman rich, gen ki te gen konbyen ekta tè, ki gen bannann, ki gen yanm, ki patat, tout kalite koze. Danre sa yo, a chak fwa yo koupe kann lè ane, kounye a kòb sa ale yon kote, depoze pou rara lè l ap sòti nan ane. Kounye la, avèk vwayaj ki vin genyen, pitit vin ap vin pati nan la dyaspora, kounye a depi e pitit ki deyò, tout pran responsablite yo, paske e moun lakou a yo ye, espri a ba yo responsablite yo. Yo oblije retounen vin met men yo nan pat la, tout moun kotize ansanm, epi yo kenbe pou rara a. Men kijan rara a ale, paske se yon aktivite lakou. So, sa ki fèmen rara a, ki fèmen setyèm semèn nan, semèn nan, se samdi dlo benit la. Dimanch Pak la. Dimanch Pak, ok. Dimanch Pak la, yo fè gran defile nasyonal. Kounye a, Leta vin rantre ladan l, minis kilti la vin rantre ladan li.